nou pale sou lang manman, ki se yon bagay ki enpòtan pou nou anpil. Nou vle wè edikasyon fèt nan lang moun pi konprann nan, nan lang 100% ayisyen pale a. Gad kòman nou alèz pou nou bay swè nou lè n ap pale kreyòl. M gen yon sou m te kòmanse ap pale franse la, monchè, m t ap kòmanse mamote, e fòk vès mwen ta kòmanse detache, sa vle di m ta pral gonfle gòj mwen. Ou konprann? Donk, nou vin wè, nan òganizasyon de baz yo, lide yo pa prale pi lwen si pa gen de sèvitè piblik, officials, ki kredib, ki entèg, ki gen le sans de patriotisme, ki gen le sans pwofesyonèl. Men, m pa ka temwanye w de sa, se yon bagay tout kote ou wè Ayiti se lidè kowonpi, lidè kowonpi, lidè kowonpi, leta pa bon, leta pa bon. Donk, nou oblije, antanke jèn, pran konsyans ke si vid sa k anndan leta a, nou pa gen de moun serye anndan l, kòman pwojè nou yo ap fè pase? Se la nou pral fè yon tranzisyon de òganizasyon de baz a òganizasyon ki gen yon stati politik. Nou pa rele tèt nou yon pati politik pwòpreman di. Paske nou pa ta pral antre nan politik pou n al fè politik boule kawotchou nou wè lakay la. Nou pa ta pral antre nan politik tou pou n al prezidan, senatè, majistra, depite, azèk, kazèk, delege de vil, yon bann zonbi. Nou prefere nou fokis sou edikasyon, yon fason pou nou wè kòman nou kapab swa enfliyanse pati politik nan valiz yo.